Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Promo Plus la. Bò kote pa m, trè byen, e mwen swete ou menm k ap gade videyo a, bò kote pa w, trè byen. Se premye videyo nou pou ane a, nou ap di w bòn ane. Pa bliye, ou menm ki nouvo k ap gade videyo sa, si w poko fè sa, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou. Videyo nou pote pou ou an, jodi an, k ap fè tout mesye yo plezi, se B-Graff. B-Graff se yon pwodui kote ke ou menm ki bezwen mete dizay nan bab ou, nan sousi ou, si w pa gen gran sousi, si w bezwen mete pou pa foute w, e pwodui sa li bon pou ou. N ap moutre w e n ap debale l pou n moutre w tout sa ke ou kapab fè avèk B-Graff. Ou menm medam ki renmen pou mari w oubyen mennaj ou gen yon bon stil bab, la nou wè l poko fin pouse ke n te kòmanse, epi n ap vini avèk lòt videyo lè bab la kòmanse pouse pou n kapab ba l dizay ke nou vle, nou ap moutre w kijan pou n kapab fè sa. Sa se yon bèl kado ke w kapab achte pou mari w, pou mennaj ou, pou pitit ou ki ap fè kè l kontan, li kapab yon bon kado anivèsè. N ap montre w kijan pou fè sa e kijan ou kapab ale, ou kapab fè tout sa ki posib avèk B-Graff. Ou menm ki reve gen bab, ou menm ki reve gen gwo pafouten, ebyen nou ap montre w tout sa ki nesesè nan B-Graff pou kapab sèvi ansanm avèk li. E nou ap debale l pou n kapab montre w tout pwodui yo. Ok, nou prale B-Graff, n ap montre w tout sa ki anndan pwodui B-Graff la. Li gen yon dizay, sa se anndan. Ou menm ki achte pwodui sa, li kapab fè plezi avèk mennaj ou. Sa se notis lan pou pale, montre w kijan ou kapab itilize l. Sa se yon bwòs pou kapab bwose bab la. Sa se yon jèl pou kapab pase ladan. Sa se lwil mirak lan, lwil mèvèy lan pou bab lan. E sa se yon peny, yon bwòs pou kapab bay bab lan stil, stil ou vle a pou kapab ba li l. Sa se yon peny, lè bab lan kòmanse gwo pou kapab penyen bab la. E sa se yon sizo pou kapab koupe, taye bab lan. Epi anfen, lè w ap sòti, e bwat la kapab pran twòp plas, sa gade bèl dizay bwat la. Bwat la kapab pran twòp plas, men konnya ou kab mete tout pwodui w yo nan sak san pou sèvi ansanm avèk li. N ap montre w pou n pase an premye pozisyon, n ap dekachte sa. Ebyen, peny sa, se lè w kòmanse gen gwo bab, si w bezwen bay bab la dizay pou bay li an, ok, pou kapab raze avèk razwa pou kont ou, pou kapab bay bab la dizay ke ou vle bay, pou kapab fè li menm jan ke ou menm ou vle fè l la. Sa se bab la, pou penyen bab lan tou, ou kapab penyen bab la jan pou penyen avèk sa. Men sa espesyalman, se pou kapab bay bab lan dizay ou vle ba li an. Si se ou k ap fè l pou kont ou. Ok, sa se ou k ap fè l pou kont ou. Bwòs sa ki vrèman bon kalite, peny sa bon kalite, pou kapab penyen bab la lè bab la kòmanse gwo. Lè bab la kòmanse gwo lan pou penyen l. Sa se bwòs pou kapab bwose bab la pou yo kapab vini byen. Menm lè ou deja gen bèl bab, ou gen bèl bab, gen moun ki ne avèk bèl bab yo, ou kapab toujou itilize pwodui an pou fè bab ou pi bèl, pou kapab ba l pi bèl fòm e l ap vin pi nwa. Si l koulè wouj, l ap vin pi wouj. Gen moun ki vè avèk bab wouj, gen moun ki gen bab nwa, l ap ba l pi bèl koulè. Ebyen, nou genyen sa li menm ki se, m kapab di se bè an, ki se pomad lan, pou sèvi ansanm avèk pomad la. M ap montre nou l, se konsa l ye. M ap montre w kisa pou fè avè li. Epi nou pral pran lwil lan. Se lwil lan, bab lwil lan pou kapab pase, n ap montre w kijan pou pase bab lwil lan. Epi nou gen dènye pati an ki se ti sizo a. Pa bliye n ap mete lyen anba deskripsyon, ou menm ki vle achte pwodui an, ou pa bezwen al tiye tèt ou, ale anba deskripsyon an, w ap wè yon link an ble, epi tou w ap gen 10% de rediksyon avèk kòd pwomo w ap wè a. Ebyen sa se ou menm, ou konn gen moun ki gen anpil pwal nan nen li, li kapab retire l, epi avèk sizo a, li kapab bay dizay pou kont li, lè l fin penyen bab la, epi gen ti kote ou wè pou kapab fè l pou kont ou. Ebyen se konsa. Ebyen, kijan ke ou menm ou pral sèvi ansanm avèk lwil sa ki pur e 100% natirèl, ou menm ki gen bab lan, ou debouche lwil lan, sa se lwil lan, ou bay 3 ti gout 1. Ok, kijan ou kapab sèvi avè l? Ou degoute l 1, 2, 3 nan men ou, epi ou fwote l nan men ou konsa, epi w ap mase bab la ansanm avèk li. Sa se bab la, w ap rale l konsa, ok. Ou menm sousi w pa twò gwo tou, ou kapab pase l nan sousi w. Medam, m konnen nou pral vòlè. Nou pral vòlè e pa mennaj nou pou nou ka pase, ok. Ou pase l konsa, tanzantan. Sa se pou lwil lan, ok. E konsa ou ap pase lwil lan, ok. Ou ap pase lwil lan pou kapab fè bab la byen swa. Fin pase lwil lan, epi sa se bwòs lan pou bwose, ok. Sa se bwòs lan, epi ou ap bwose l. Dè ke ou fè tout jounen avè l, ou ap sòti avè l konsa, lè ou pral dòmi, sa se pomad lan, ou pase men w nan pomad la, ou fè menm jan le swa, sa se pomad la, ou pase l konsa nan men w tou, epi ou rale bab lan avè li, ok? Ou rale bab lan avè l. Ok, ou rale bab lan avè l, moustach lan, si w gen ti bab la ou bezwen fè l pouse, ou kapab pase l la, si w bezwen ba l fòm, ou kapab fè l konsa, jis pou w kapab fè l vini, ok? Pou w kapab fè l vini, ou menm ki bezwen, si w bezwen bab la rive jis nan gòj ou, gen moun ki renmen bab tout la, ok? E konsa ou mase l, lè w fini, ou toujou gen bwòs lan, ou ap bwose l pou rale bab la. Ebyen, kisa k ap fèt? Ou menm ki bezwen bab la pouse byen, lè l ap kòmanse ki pa gen anpil bab, ou kapab raze tout sa yo, sa vle di ke mwen gen pou m raze tout sa yo, tout bab sa nou wè m gen la yo, bab sa mwen gen la m gen pou m raze, sa yo poko anpil, m ap raze yo lè y ap pouse pou yo kapab pouse ansanm. Nou ap swiv tout peryòd videyo avè nou pou n montre w kijan ou kapab fè sa. Ok, si ke ou menm ou pa gen anpil bab, ou oblije raze tout bab ou, ok, ou fè menm jan avè m, ou raze tout bab yo nèt, ou make sure ke ou raze yo, ni pa fouten, ou make sure ke ou raze tout pa fouten, lè y ap grandi pou yo ka grandi bèl, pou yo ka grandi, pou yo ka pran menm wotè lè y ap grandi, ok. Pou sèvi avèk lwil lan, lè w raze bab ou, sa se lwil lan, ok. Ou leve li, sa se li 3 ti gout, 1, 2, 3, epi ou mete l nan men w, ou mase l, ou vire li, epi sa se la, ok, konsa, ok, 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 ok. Ok, ou kapab pran, mete la tou, paske gen moun ki pa gen anpil pa fouten tou. Ok, ou byen mase l, ou byen mase li, lè ke pou bab yo kapab pouse. Epi se konsa se fini. Sa se pou maten. Le swa, Sa se pomad lan. Ou ka fè l menm jan, mete dwèt ou ladan konsa. Epi ou mete l nan men w konsa. Epi ou fè l konsa tou le swa. Ou fè li. Ok. Ok. Ok, chak maten, chak swa, ke ou mete l anviwon 3 semèn, bab yo kòmanse ap pouse byen bèl, y ap pouse rapid, e ou menm pou kapab fè stil ke ou menm ou vle, ou bezwen nan bab lan. Pa bliye ke li menm li vini avèk yon bwòs, sa se lè ke bab yo kòmanse byen bèl pou ka ba yo stil, w ap bwose yo. Nou gen peny sa tou, ou menm pou kapab bwose avèk peny lan, pou ka penyen l avèk peny lan lè bab yo anpil, gen moun ki renmen kite bab long. Epi pa bliye, mwen te di nou gen sa a, ki sa l ye, se pou kapab bay bab yo stil. Wè, se pou kapab bay bab yo stil. Bab, stil ke ou menm ou bezwen an, lè l ap grandi, plant la ap grandi, w ap trase li, epi ou menm pou kapab gen bab la, ok? Lè yo kòmanse vini, pa fè, poko fè tchatch ladan yo, poko travay yo, e sèlman ou menm, w ap ba yo stil ke ou menm ke ou bezwen an pou kapab fè sa. Epi pa bliye, nou gen ti sizo sa ki vini avèk tout materyèl yo pou kapab fè li, ba l fòm, ba l fòm, epi lan nen w tou, lè pwal yo ap pouse lan nen w pou kapab. Tout moun, n ap di w mèsi ou menm ki gade videyo a. Nou gen lyen anba deskripsyon an k ap fè w wè tout pwodui, tout pri avèk ou menm pou kapab achte. N ap prezante w kèlke semèn ankò, dè ke yo kòmanse ap pouse, ou ap kapab wè yo. Nou retounen apre kèlke tan itilizasyon diran 3 jou, anpil chanjman ki pote avèk pwomad lan epi avèk lwil pou fè bab ou pouse. Ok, sonje ke n te montre nou avèk bab la kijan pou fè li, epi pou kapab fè l pouse ansanm pou yo kapab byen bèl, mwen te raze tout bab yo, tout moustach yo, tout pafouten yo. Ebyen, kisa ki kapab genyen apre konbyen jou ou kapab wè rezilta? Mwen menm, apre 3 jou, w ap wè bab yo gentan ap pouse, e moustach yo gentan ap pouse, epi pafouten yo, y ap pouse. Sa ki genyen avèk pwomad lan, lè w pase leswa, w ap santi li yon ti jan cho, epi w ap santi, epi kòman bab yo ap sòti. Lè m di w w ap santi, w ap santi y ap yon ti jan grate w, w ap santi y ap yon ti jan boule w, pa gen pwoblèm. Men lwil la li menm, ou pase l le maten nan vizaj ou, te mèt lè w ap sòti, ou pase l si w yon ti jan chòv tou. E si nou gade, w ap wè, mwen menm se yon moun ki pral chòv, cheve yo kòmanse ap pouse, ti rasin yo kòmanse ap pouse. Nou menm medam yo tou, yo kapab itilize sèvis sa. M panse apre 3 mwa, m panse, mwen kwè ke nou pral vin wè, m ap vin avèk videyo kote tout bab yo, tout moustach yo ap pouse, 3 mwa ke m ap gentan gen tout sa ke nou wè ki sou foto a la, ok, pou n sèvi ansanm avè l. N ap di tout moun mèsi, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa, nou renmen w anpil, epi nou ap di w rete branche pou lòt videyo ki ap vini. Babay. Promo Plus. Ok, tout moun mèsi, mwen renmen nou anpil. Pa bliye pomad lan pou n sèvi avè l, pou nou kapab gen bèl bab, bèl pafouten, bèl moustach. Pou nou kapab genyen, sa se lwil lan pou n sèvi ansanm avèk li. Pa bliye, n ap swiv videyo Promo Plus chak 2 jou Promo Plus ap lage videyo pou nou. Pa bliye tout moun, ret branche, Promo Plus ap vin avèk anpil videyo pou fè nou plezi, anpil videyo pou fè kè nou kontan. Ret branche, ret branche, ret branche, Promo Plus ap vin avèk videyo pou nou.